yon dènye jou pou mwen ale lakay mwen. Kòm nou ka wè, m te vin enjoy mwen yon ti bar. Ooh! Wè ti sè m nan bon m konsa wi. Li di l ap sonje m, l ap sonje m. Li bo m anpil wi. M bo l tou, m bo l anpil tou, ok. Ti sè m nan ki bo m anpil. So m ap sonje l, l ap sonje m. So avan dènye jou pou mwen ale back lakay mwen West Palm Beach, Florida. So, m vin nan yon ti kote la, m vin enjoy nou. M pa ka ale san m pa enjoy mwen, se Ayiti, nou tout konn kisa l ye deja. So nou ka enjoy nou, so kounye a la, mwen nan bathroom nan la, li pa twò mal, ou konprann. Antanke Ayiti, li pa twò mal, so m vin pipi la, m lave men mwen, m vin fè yon ti videyo pou m fè nou konnen kòman sa te pase avan dènye jou. E demen si Dye ve, pandan ke m nan airport la m ap fè videyo a pou jis tan m rive lakay mwen. So guys, mèsi anpil paske nou gade videyo m te poste deja. Mèsi ankò paske nou pral gade sa m poste kounye a la. Mèsi, mèsi, mèsi anpil. N ap wè nan yon lòt ti videyo pou swit lan. M pral fè nou wè kòman anndan an look. So guys, ok. N ap wè nan yon ti moman. Bye bye. Sa e kote mwen ap enjoy mwen, sè mwen. Li rele Villa Marie. Yo fè salsa, konpa, dans, manje, bwè. Anndan. Nou ap enjoy nou mwen avèk tout sè mwen. Men sè m nan timoun. Li nan telefòn li la, li pa wè m non. Hey girl! Ou menm ki tap bo m konsa tout figi m se fa wi. M pa kwè w gen fa nan bouch ou ankò. So nou nan fè nwa, nou konn kòman bagay sa yo fonksyone an Ayiti. So n ap pale nan lòt ti videyo ankò. Maybe plus tard oubyen demen maten lè m ap leve pou m ale. So ciao! Nou nan fè nwa ok. Fè nwa, mwen avèk sè m nan nou nan fè nwa so.